Jovens, prensip lari a men kòman l ye. Ou konnen l deja. Kyèt mesye! Move lavi, move lavi k met ti jèn yo nan sa. Ti jèn parèy mwen menm. Si m te gen, m te ka ba yo. Men malerezman, yon lòt fwa m a kwaze avè yo. Menm si yo pa mande m. Mwen lage yon bagay nan men yo paske de ti jèn konsa se move lavi k mete yo nan sa yo ye a. Mesye o, menm si m te gen kòb nan pòch mwen m pa tap bay nèg yo. Nèg yo gèlè dèyè vòlè yo ye la. Gèlè kidnapin nèg yo ye, dèyè kidnape m. M ale tande mesye. Lè w ap mande ou sipoze bese. Ok. E vre, e vre men, a wè sa men. Men gen ap mande, sa nèg la pa lage nou. Fò toujou jwenn sa, fò toujou jwenn moun ki pou di w vòlè, kidnapè. Tout sa yo pa konn, li pa konn kè nou. Ok. Yo meyè fason li ye se degaje n met entèlijans nou deyò. Mwen menm si ret nan mande a nou pap janm gen vre. Ah, m bagay sa pa, men ke misye monchè, dapre tèt misye la papa, men ke mwen ap mande frè m pa nan bagay sa non frè m. Non, koupe tèt, koupe tèt la pa gen plas la. Ok. Sa di la jis mete w abi. Li ka koupe tèt nèg la frè m. Yo, pa gen lechwa non men. N ap kite lèl sa. Men sa pou n fè men. Yo, nou pa fè moun avè yo non men. N ap fè isi. Nou fè isi men. Kyèt mesye. Madanm ou pran anyen la non. Chet. Nèg la blanch la nèt li menn. Travay depi maten la pa fè anyen menm non menn. Maten nan lari la menn ah. Pwopoze m la. Tèlman m grangou la. Chet. Sa m ta fè la non menn. Maten nan lari a la. Pa gen anyen pou manje menm. Oh. Sa k pase menm? M just poze m zanmi. Talè, ou konn chanje mari. M pa t di w sa? M ap si ou konn chanje la. M te di w m chanje, m te di w m ap met mayo sou a. Men pwoblèm m te gen, pwoblèm ti chire sa yo l te gen. E e m nan chire, e m nan chire. Non, e m konnen ti bout nan lari, bagay sa yo. Sa di la. Yo, lòt la e sal li gentan sal. Ou konn maten an lè m t al mande ansanm avè w la menm. Wi menn. Yo, la, e, m ap mache bagay sa yo. Pakèt moun timoun ki t ap jwe boul bagay sa yo. Pousyè, n ap pase pousyè sal menm, nou konnen. Men lè w ap mande men nou sipoze nan yon stil, nan yon sans, ou pa sipoze tèlman twò bagay menn. Se sa ke m sonje menn. Yo, sa n ap fè menm? Epi m poko manje non menn. Sa n ap fè? Bon, bagay sa m tèlman grangou la menn. Yo, sa n ap fè menn? Depi maten m poko manje non menn. N al mande n pa jwenn anyen menn. Sa n ap fè? Yo, lage pou n lage wi menn. Yo, fò n fè fason pou n manje kanmenm menn, paske n pa rete san n pa manje, ou konprann? Ay di nou bagay menn. Yo, nou pap vòlè, ou konprann? Yo, fò n degaje n met grenn nan grenn nou pou n al travay. Alèz monchè. Yo. Bon, ou sa monchè? Gade mwen menn. Men n ap jis fè yon ti deplase epi pou n al chache lavi a menn, si n pa jwenn anyen epi n al chache met may nou deyò, entèlijans nou deyò pou n travay. Bon, m pès pa ka mache la menn. M pès pa. Oh, kèt! Fon kou patwon an wi. Ki patwon? Patwon an wi menn. Ooh li tap enpòtan vre. Ooh fò al avèm wi menn. Non m pral avèw tou fòm ale monchè. Ma tou fè konesans avèk patwon an paske m pat konn misye. Ou konprann? Ma tou bay misye. E pa konnen m pa konnen l non kòmsi m pa alèz avèl ou konprann. Tou ap pale de lajan men èske w panse n ap jwenn yon bagay nan men misye? Misye, m pa ka jwenn nan men l kanmenm. Pa tcheke yon 25 goud la, manje yon ti pen chèch avèk dlo sikre. Alèz monchè. Si Sweetie te egziste toujou, n t ap eseye. Men si n pa jwenn, ou plis satisfè menn si n jwenn anpil kòb. Achte ti ji dola. Ou jwenn ti ji dola pi menn. Paske sa wi pou nou menn lari a e sa l ofri nou frè. Nou pral mande nan lari a si n pa jwenn anyen. Si n pa jwenn anyen nan men patwon an, nou pral pran, nou ap oblije al pran twal nou al siye nan lari a papa. Paske menn yo, fòs travay pou manje menn. E si m rive nan lari a m siye m pa jwenn anyen, m ap oblije al chèche travay. Paske ou wè la, zòn sa yo, m santi zòn sa yo raz anpil. Nou kite lòt bò a, nou vin la, m gen enpresyon zòn sa pi mal. Oh! Ou pa santi sa non? Sa mal vre menn. Zòn sa yo mal anpil paske m pa jwenn anyen menn. Yo pap gen lechwa non Jovens. Nou pral kot patwon an? Wi. Kout n ap fè l? N ap fè isi sa isi? Non, wout isi ap pi kout. Bon n fè l. Ale. Ebyen n ale. Yo menn, ou kwè n ap jwenn. jwenn patwon, nou konn ki bò n ap jwenn li, menn. Yo, menn. M prèske rive la, nou fè yon ti blan mache pi lwen nou rive, menn. Bagay serye, menn. Ou konn ap jwenn kòb nan patwon tou? Ok, m pa montre nou jwenn kòb nan men l, m montre li, menn. Wi, ou te konn toujou jwenn kòb nan men l sa. Oh, sa ka rive yon jou, ou dwa pa tout jou pa menm. M pa di sa, non. M pa di, yo, sa konn janm wè la, m prèske mwen nan vil, tande la pa. Ok, men ann ale, papa. Oh, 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 sa ki la patwon? Nèg poze, kolòn, sa k genyen menm? Oh, men m pa wè menm, menm, kote w pral la menm, menm? Ah, ou konnen nèg poze menm. Mwen m pa janm wè w nan zòn nan menm, menn, ou lage m nèt wi menn. Ah, ou konnen menn, m ap bouje lavi a menn, e sa l ye menn. Ah, ou konnen konsa lavi a ye menn. Sa k pase sa e patwon nan sa? Wi, sa e patwon an menn. Wè patwon sa, sa vle di misye tankou e frè m li. Sa vle di nou alèz, e frè, e sa vle di nou pou bay nou ti bagay nou ansanm nou mache. Ah, ok, e konsa, e konsa n fè li. Eben bon wi mesye. Ou konnen lavi a nou kou travay ansanm bagay sa yo. Kote m vin nan ti kò m vin dèyè nonm la, m pa konn sa m pou jere a. Shit. Men m pap ba w manti menn. Ou konnen patwon an pral vini, patwon an pral vini la menn, ou konnen m ap prepare pou li menn, li fèk sot voye yon machin la menn, li fèk sot dèyè machin nan menn, nan moman la m pa gen mwayen menm menn, m pa gen anyen m ka ba w la non menn. Kilè l ap vin la, nan semèn nan la wi? Oh patwon ap vin nan semèn nan la, e pou patwon m ap prepare la wi menn. Gran patwon wi? Wi menn, gran patwon pral vini nan semèn nan la wi menn. M ta renmen rekonèt gran patwon wi. Mwen menm tou menn. Anben li tap bon mesye si n ta rekonèt gran patwon. Si n vini gran patwon an ka jere nou. Paske si ou menm wap jere nou gran patwon an ka ba nou plis bagay toujou paske se patwon an k ba nou. Anben konsa bagay la ye mesye. Ok nou pral jwenn bagay nan men gran patwon an. Anben m byen kontan wi men nou fè m rekonèt zanmi m lan wi men. Non men kòmsi nou pap jwenn anyen sou ou. M pap ba nou mesye manti a m blanch nèt mesye m pa gen anyen menm mesye pou m ta ba nou. Ok sak pase menm patwon ap vini nan kilè patwon ap vini lap vini nan semèn sa yo la? Nan semèn sa yo la patwon ap vini. Ou ka fè n rekonèt patwon an tou. Non, non, sa pa pwoblèm, m ka fè nou rekonèt patwon la. Ou wè li t ap tou vin avèk yon pitit fi l, sa fè l p ap vin ak pitit fi l la, l ap vin gad kay la anvan, apre sa li pral chache pitit fi l la. Ok, ou pral fè preparasyon nan kay yo? Mhm, e preparasyon m pral fè la. Ok. Pa gen pwoblèm non mesye. Ankouraje. Yeah, n ap tcheke yon lòt kote. Wi, n ale. Wi, ok. Pral gen bagay. Ki bagay menm? Patwon vin la baz. Tann non ki bagay la kounya menn. Oh, yo, m pap ba w manti. E pa patwon nan gèlè bon menn. Men misye, sa bon wi menn. Lè gen bagay l tchye m wi menn. Ah, yo, pa sans nou menn. Wè n pa gentan jwenn anyen pou n manje jodi a menn. Sa n ap fè? Pa oblije al dòmi konsa, hein. Men sa n pa ka dòmi konsa monchè. Wi, se yon ti grenn sèl, wè, yon grenn sèl, chak met yon ti sèl anba lang. Al dòmi monchè. Sèl kanmenm monchè. Ebyen ok. Pa gen lechwa non, nou tou pran direksyon dòmi, dòmi l ye, papa. Yo, sou lè sa la menn, mwen pa manti m gwo fatig nan mwen la menn, li kòmanse ta la mwen m pral dòmi papa. Granm maten sa maestro? Oh, granm maten menn, peyi a tou pa bon menn, ou konn jan peyi a ye menn la, monchè menn, gen moun se vre menn, m pa fè anyen nan lari a menn. Men m pa ka rantre non papa, m pa ka rete non frè m, m ap antre wi frè m. Oh, mwen bonè anpil wi menn. Ah, yo, bonè se ou konn peyi a pa bon menn, peyi a konnen yon vye bagay. Kidnapin peyi a pa bon menn, m deside antre papa. M pa konn pou nou menn. Ok, pa gen danje non menn. M ap antre papa, m ap antre, kòm nou pa gen lè. Wi, wi. Kidnaping nan lari. Wi, nan antre lakay nou papa. M leve bonè menn. Mwen m pa gou non, m deja lakay mwen. Ah! Sa m di w tou. Chofè. Nan je m vre papa. Bagay m gaga. Kase l, kase l, kase l, kase l, kase l, kase l. Kisa m? Che dola ki 10 goud la? Che dola ki 10 goud la? Kase l. Kase l. Kase l. Kase l. Zouzouma. Lè m te piti. M panse m te piti. Lè m te piti. M panse m te piti. Oh, oh, oh! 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 Yo, 20 000! Ah, ah, non, monchè. Non, monchè. Eh, ah, men, e sa kaka toujou, men. Shit! Shit! Ah, shit, men, yo! Yo, men. Ah, yo, leve non, men. Eh, ou pa kaka sou, ou pa kaka sou la, men. Oh, ki kote jou sa, men? Oh! Eseye de pete se Eh, men misye dòmi, l ap dòmi, men. Nou fout ap pran ba anndan, men. Sa bon, van santi nan dèyè la. Monchè, men, yo korije bagay yo, papa. Non, men, korije bagay yo, frè. Ah, yo, m pa ta dòmi bò kote w non, men frè m ou ye, men. Se konsa, se pa nan kò li, men, tou ap pete santi sou nou. Eh, atansyon. Genlè mwen ki te bay. Men kaka. Salopri a fout kaka toujou wi man men. A fout kite la ba ou. Kite l ba ou mèd. Kite. E l ou te bezwen mèd. Kite l ba ou. Kite l ba ou. Salopri. Kouman di la ap rele m la menm? Patwon an pa janm rele m non menm. Shit. Patwon an la deja patwon an vin la menm. Bagay yo ap vire yon lòt jan menm. Kyè! Sa, ou se tankou yon nèg moun onèt. Sa sanble a Napo. Yo, Naldo! Oh! Ah, monchè, ah, monchè, Naldo, monchè, ou pa ka fè bagay yo konsa. Ah, Naldo, monchè, ah, Talè. Yo, ah, monchè, Naldo. Depi lè w sot nan egzamen an, m pa janm wè w, ni m pa janm wè nèg ki konn ap pran pòz bòs li a. Mesye, ah, mesye, ah, yo, yo, kounya e bòs m ye, kilè w pa konn sa menm? Bòs ou ye, Naldo, wi. Kòman bòs ou ye, Naldo? E bòs m ye kounya, menn. Wè la? E patwon. Non, m pa konprann. Ou bòs. Ou wè sa m te bezwen an? Mekanik ou ye? Oubyen bòs m ye, bòs m ye menm. Mason fè? Non, ou pa ka di m bòs konsa monchè. M di w bòs m ye frè. Gran bòs wi. Anben, jan m wè a la, a kiyès w ap vire la? Shit, men, patwon, men, pa dat patwon di l ap rele m menm, m pa jwenn lòd de patwon menm. Ki patwon? Nèg ki konn ap pran pòz bòs li a wi. Sa w di m la menn? Konnen frè. Anben misye gen pou l vini, ki lè misye ap vini la menm? Misye, wè la l di konsa, depi wè m tande telefòn nan sone la mèt konnen, depi wè m tande telefòn nan sone konnen li menm, li tou nan wout la. Anben jan m wè la, w ap tann la? Wi. Anben w pral byen vire. W ap byen vire, m ap byen vire tou wi. Ah, pa gen pwoblèm non. Mwen tann bagay yo, Naldo, bagay yo pa fèt konsa men. Yo, Shit, gade si m di sa la menm, sone, telefòn nan sone wi. Men patwon wi. Alo patwon.